Bonjou, bonswa tout moun. Se toujou avèk menm plezi a nou rantre lakay ou pou nou kapab pote enfòmasyon pou ou. Nan videyo sa, ou pral konnen anpil bagay piske Boutba an danje, Boutba ta sanble mouri. N ap gen pou nou kapab vin ba ou tout enfòmasyon. E nou gen komisè Muscadin li menm jodi a ki fè yon kout fil. Nou pral ba ou tout enfòmasyon sou koze sa yo. Barbecue li menm ki fè gwo deklarasyon lagè, n ap gen pou nou kapab wè tout sa ki gen nan meni an. Pa bliye nou di w ke nou renmen w anpil. Se toujou kòmante, like, pataje, follow paj sa, paske se konsa ou kapab ede nou abòne avèk chanèl la. Bourik chaje pa kanpe, bonjou bonswa tout moun. Se toujou avèk menm santiman an nou antre lakay ou pou nou kapab vin devlope tout enfòmasyon sa yo pou ou. Nan Maryani espesyalman, genyen yon gwo gè ki eklate nan mitan bandi Maryani yo. Nan moman n ap pale la anpil moun kapab toujou evite pase Maryani paske bagay yo pa dous menm. Sa k pase nan Maryani, se ke genyen bandi Ti Sony ke Boutba vide atè. Boutba touye Ti Sony, nou te konnen dènyèman, akòz yon lajan ki pa t tonbe nan men Boutba, Boutba te fache, li pran Ti Sony, li touye l. Ebyen, sa k vin pase, gè leve nan mitan mesye sa yo, gen yon frè Boutba ki rele Jilbreyis, ebyen, misye li fache, li fizye Ti Sony, e kounye a la, men li menm Jilbreyis ki se frè Ti Sony, l ap chèche Boutba kou chen fou, e Boutba pran anpil katouch. Misye l ap chèche Boutba pou l kapab fè fen avèk li, men malerezman jiskaprezan kote n ap pale avè nou la, li poko jwenn Boutba, men yo di Boutba ta pran 5 ou 6 katouch, misye l ap bay san anpil, li sove, Jilbreyis poko ka mete men sou Boutba, men Boutba an gran danje de mò, sa ka pèmèt ke nan minit nou pral swiv yo la, nou kapab tande yo di Boutba li menm li pase de lavi a lamò. Nou genyen dosye sa, Muscadin jodi a li fè yon kout filè e nou t ap swiv tout repòtaj y ap fèt an liy malerezman paske lè w ap entèwoje yon moun ou pa sipoze ap entèwoje l devan laprès, si se te yon boujwa yo pa t ap entèvyouve l devan laprès men malerezman se konsa sa pase. Nou genyen dosye Muscadin sa, jodi a li arete Miss Naldine Antoine ki genyen 20 ane, ansanm avèk yon lòt mesye yo ta fè konnen se bandi. E pa bliye sa ki enpòtan nan dosye Wisnaldine nan, Wisnaldine li genyen 7 mwa ansent. E yo di ke mari l nan gang Vilay de Dye. M vle ke mwen menm, mwen dakò komisè Muscadin ap fè yon gwo travay. Men m kritike di fè ke l ap fè entèvyou oubyen y ap entèwoje Wisnaldine devan laprès. E li an danje, paske li gen 7 mwa ansent, li an danje, yo ta dwe pwoteje vizaj li. Men malerezman, se pa sa k pase, e kounye a, si yo vin jwenn li pa koupab, se yon bagay ki anpil. M ap swiv komisè Muscadin ki ap pale avèk Wisnaldine, li di ke chofè machin nan di se yon chofè moto ki te vin depoze l zam alamen pou l kapab pran l. La, Wisnaldine, li menm li sezi l mete men nan bouch, li di ke fòk chofè machin nan ta vini pou l pale anfas li, pou l kapab esplike tout bagay. Si li di ke fòk chofè a ta vini pou l ta pale anfas li, sa mande pou kapab reflechi. Pou kapab reflechi. Li bay kòd telefòn li, li di men kote l rete, men kote l te kwaze avèk patnè a. Nou pa nye ke patnè a kapab bandi. Men nan jan yo prezante Wisnaldine kòm bandi oubyen madan bandi, mwen pa renmen, m pa felisite travay, jan travay la fèt la. Men m felisite, sèke komisè a li menm, l ap travay, depi w te wè fi a ansent, li gen yon lòt ka konsiderasyon. M vle tout moun konprann sa m ap di a. Si l ansent, li dwe genyen yon lòt ka pou kapab konsidere. E li se yon timoun 20 an, malgre l genyen 2 pitit, e nou konn sitiyasyon peyi Dayiti, se konsa. Anpil paran dekline tou, pèmèt ke timoun yo, yo twouve yo nan yon seri de sitiyasyon konsa. Ok, m ta swete ke lè CG a ta jwenn yon fi ki ansent pou l ta kapab konsidere l yon lòt jan. E tout poze yo poze l kesyon, malgre gen lòt kote yo di l te ka pran machin, men moun sa yo p ap viv Pòtoprens, yo pa konn kòman lari a ye, nou p ap defann li. Nou p ap defann li pou nou di ke mari l pa bandi, men li bay tout eksplikasyon e l pale klè, m pa wè l ap manmote nan pawòl li. Mwen menm se sa ke mwen menm mwen kapab di nan dosye sa. E nou gen PNH la li menm ki te bay yon konferans pou laprès, nou konnen PNH la son wont li ye pou Ayiti aktyèlman, se ke sitiyasyon yo vrèman konplike, men nou pap janm neglije, n ap toujou felisite yo kanmenm yo fè kèk travay, malgre y ap koupe branch yo men pye bandi k ap pwodui bandi a toujou la l ap donnen. Lapolis ta fè konnen ke genyen 17 bandi ki mouri e yo sezi anpil gwo zam nan operasyon. E n toujou kont sa pou n di ke lapolis pa mennen operasyon. Lè w mennen operasyon se yon bagay ou planifye, w al fè yon kou yon kote, se ke tout bagay byen fèt nan ale nou vini. Men anpil kou lapolis fè yo, nou pa di ke sa yo se operasyon. Anpil moun ki nan domèn nan kapab konnen ki sa ki yon operasyon. Nou gen yon pwoblèm k ap ravaje Ayiti. E n gen Babekyou ki fè anpil gwo deklarasyon. Avan nou rive sou deklarasyon Babekyou yo, mwen vle ke pou tout moun kapab konprann sa. Nou gen PHTK, Lavalas, 2 sa yo se yon kansè yo ye pou peyi Dayiti. Toutan PHTK, Lavalas egziste an Ayiti, l ap difisil si n pa gen lòt jèn ki emèje pou peyi sa ta rale yon souf. Malerezman. Anpil moun ap pale di ke se ti malerèz ki viktim, Babekyou li menm li moute o kreno pou l fè konnen ke boujwa yo pèdi anpil bagay aprè dans tanbou lou. M pral kite nou pou nou kapab tande Babekyou li menm k ap bay yon seri esplikasyon paske nèg yo fyè pou kraze brize y ap fè a. M ap kite w avèk Babekyou. Yo frèm, banm di w yon bagay menn, jodi madi 26 mas 2024 la, wè mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue m pa egare tande menn, m pa egare tande frèm, m ap mennen yon batay m konn kote m pral nan batay mwen an. Ou wè pi gwo enmi Desalin, pi gwo enmi Desalin e pat kolon yo. E pat kolon non ki te enmi Desalin, e te pwòp esklav parèy li ki te premye enmi l. Jodi a pi gwo enmi Viv Ansanm se pa siwo libanè yo, se ti nèg nwè tèt grenn menm jan avè m e nou k premye enmi m. M ap manje nan gyèt nou avan, m ap raboure nou avan, ou tande, aprè m pral pran siwo libanè yo. E ranse n ap ranse, n ap di m pa konn kote m prale. M konn kote m prale byen. Ou wè bagay konsèy e prezidansyèl 7 manb, youn nan bagay sa yo pa regade m. Bay mwen yon ekip egare. Si moun sa yo te gen yon ti kras e klèvwayans, yo t ap wè pou yo pa foure kò yo nan sa yo ye la. Ok, e caricom pral kouri kite yo. Paske sa k pral pase la, caricom ap retire kò l. Epi nou menm nan Viv Ansanm, nou pare pou n goumen kont tout moun nèt. Nou pare pou n goumen kont tout moun. Ok, n ap goumen kont tout moun. Ou tande sa m di w lan? E nou pa pè moun tou. Dayè nou gentan gen zam nan men nou. Lè yon nèg ou gen zam nan men w, e 2 bagay ki ka rive w. Swa al nan prizon oubyen w mouri. Sa yo nou gentan konnen l deja. Nou menm nou pa gen anyen pou n pèdi. Men moun k ap goumen avè nou yo gen yon pakèt bagay pou yo pèdi. Yo chaje lajan. Kòb peyi a yo vòlè, yo sere nan bank aletranje, yo ta renmen jwi lajan sa yo a pitit yo. Nou menm, nan Viv Ansanm, nou pa gen yon goud. Ok enpi nap goumen a tout moun. Ou tande sa map di w frè m. Pa vin pale m bòl de malerèz o se si e malerèz kap viktim e malerèz ki si e malerèz ki sa. Ok si w pa konn listwa al aprann istwa peyi sa. Pi gwo enmi Desalin e te nèg nwè, esklav parèy li. Menm jan jodi a, pi gwo enmi Viv Ansanm, se nou menm, nèg nwè, tèt grenn, ap pran pòz, e malerèz k ap viktim, e malerèz k ap sesi. Manti monchè. Manti, gen defisi gran nèg yo fè la. Gade, jan yo konn di bagay la, aprè dans tanbou pral lou tande. Gen gran nèg ki poko konn sa yo pèdi la. Aprè dans tanbou pral lou. Epi met grenn nan mouda nou nan peyi a la, epi Viv Ansanm la. Epi n ap goumen a tout moun. Oke? Pa gen moun ki egare. Tout moun konn kote yo prale.